Atik 52. Privilèj yon moun genyen akòz li se sitwayen oblije li gen devwa sivik tou. 52 1. Devwa sivik se tout responsabilite yon sitwayen genyen nan sans moral, politik, sosyal, ekonomik, vizavi Leta ak lapatri. Men devwa sivik yo. Respekte Konstitisyon an ak siy vèvè nasyon an. Respekte tout lwa peyi a. Vote lè gen eleksyon san yo pa fòse w. Peye tout taks ou fèt pou peye. Sèvi nan jiri nan tribinal. Defann peyi a si gen lagè. Chache gen plis lespri epi chache vin pi fò chak jou. Respekte lajan Leta ak byen Leta san fòt. Respekte epi pwoteje anviwon ou. Respekte byen pwochen ou. Fè tout sa ou kapab pou pwoteje lapè. Pote sekou bay moun ki an danje. Respekte dwa libète lòt moun. 52 2. Lalwa ap pran sanksyon kont moun ki vyole prensip sa yo. 52 3. Gen yon sèvis sivik obligatwa pou fanm ansanm ak gason. Lalwa bay nan ki kondisyon pou li fèt. Tit 4. Konsènan etranje. Atik 53. Lalwa bay tout kondisyon pou admèt etranje nan peyi a. Atik 54. Etranje ki sou tè Repiblik Dayiti, selon lalwa, li jwi menm pwoteksyon ak tout Ayisyen. 54 1. Daplon avèk tou sa lalwa di konsènan dwa pwopriyete imobilye, dwa pou egzèse pwofesyon, pou fè komès an gwo, dwa reprezantasyon pou komès, dwa fè trafik espòtasyon, etranje gen dwa sivil, ekonomik ak sosyal yo. Atik 55. Etranje ki gen rezidans li ann Ayiti gen dwa pwopriyete imobilye akoz kay li bezwen pou li rete. 55 1. Men, etranje ki gen rezidans ann Ayiti, li kapab pwopriyetè yon sèl kay nan yon awondisman pou li rete. Kèlkeswa ka a, li pa kapab ap fè trafik lweyaj kay. Men sosyete etranje k ap bati kay genyen lwa espesyal pou dirije yo. 55 2. Etranje ak sosyete etranje ki gen pèmi rezidans yo ann Ayiti gen dwa pwopriyete tou pou antrepriz agrikòl, komèsyal, endistriyèl, pou travay relijyon, pou antrepriz pote sekou, pou ansèyman, depi yo rete nan limit ak nan kondisyon lalwa fikse ba yo. 55 3. Pyès etranje pa gen lalwa pwopriyete tè ann Ayiti ki gen lizyè ak liy fwontyè Repiblik Ayiti. 55 4. Dwa pwopriyete etranje yo kaba 5 an apre rezidans yo bout, osinon apre tranzaksyon sosyete yo fèmen, jan lalwa fikse regleman pou transmèt ak likide tout byen etranje posede. 55 5. Tout moun ak tout konplis li yo vyole dispozisyon lwa ki sot pran la yo, y ap pini yo dapre lalwa. Atik 56. Peyi a kapab mete etranje ki foure bouch li nan lavi politik li deyò, selon sa lalwa fikse. Atik 57. Peyi a rekonèt dwa azil pou refijye politik.